Bon jou pou nou maten an, yon bon dimanch maten. Maten an nou gon ti bouyon espesyalman. Nou gon ti bouyon pou ou, nou gen vyann nan ki te bouyi depi yè. Ok. Nou mete l bagay la, nou gen vyann bèf la ki te bouyi depi yè, nou mete li, ou konprann? Vyann nan bouyi depi yè, ok. Nou mete l la pou l chofe la. Jis nou genyen ti patat nou la, pòmdetè, ti yanm nou. Nou genyen ti bagay la nou prepare, nou gen bonm nan la. Ok. Kawòt kreson ki gentan wè la k ap bouyi. Ok, jis nou gon ti bouyon pou ou espesyal. Ke m swete w pase yon bon dimanch maten. Ke m swete Bondye beni w pandan jounen an. Nou menm ki nou live tou sou Facebook, w ap kapab toujou wè nou, n ap prepare bouyon maten an. Ok, Bondye beni w. Bon dimanch maten, bòn jounen. N ap mete bòy la. N ap mete viv yo nan chodyè a. Ok. Se viv n ap mete la nan chodyè a la. Ok. Fin mete tout, nou pral kouvri chodyè a. Nou kouvri. Gaz la te ale, nou pran ti reta, ti bòy yo la, n ap boule ti bòy yo. Boule ti bòy yo konsa. Pa twò long, epi tout ti bòy yo nan chodyè, ou pran lòt ti bòy ankò, sa yo ti jan kwochi. Ti bòy yo la, wap! Konnen vyann nan gen anpil bagay deja, m ap ajoute yon sazon. M ap ajoute yon sazon, nou konnen vyann nan gen anpil, nou gen pèsi avèk pwavon. M ajoute. Nou te gen yon zonyon avèk yon pwavon. M ajoute ladan. M ajoute yon ti sèl tou piti. Ajoute sèl. Kounye a n ap kouvri pou n ka met vyann nan avè l. M ap kontwole patat yo paske patat yo kapab twò kwit paske patat la pa di, ou konprann? Fò n mete kontwòl sou sa osi. Madanm nan genlè pral drese yo. Ok, ti patat yo genlè kwit. Moun ki gen men inosan. Moun ki gen kè pur. Nou wè l la, sa se patat la. Patat la, ou konnen patat la depi l bouyi, fò y tire l, sa se vyann nan la. Nou pral vide l nan bouyon an la, pou bouyon an kapab se ti yon bouyon espesyal, ok. Retire tout patat ou, mete l apa, epi tou pou kapab ale vide vyann nan. Sa se bonm nan la, nou pral vide vyann nan ladan, n ap kite fon ti bouyi toujou, pou tout bagay kapab soti nòmal, ok. Bondye beni w, mèsi. Ok, n ap ajoute, nou pral ajoute vyann nan. Dekouvri bouyon an pou n kapab goute pou n wè kòman sa ye. Ok. Men kòman sa ye la. Men kòman bouyon an ye la. Konsonmen la. Epi nou kapab di bouyon an prè. Ok. Bouyon an byen kwit, tout bagay nòmal. Nou te triye lwil deja. Ok. Tout bagay bouyon an vrèman santi bon la. Gon chalè la k ap debòde la, k ap monte. Se konsa nou te pote yon rezilta bouyon pou ou maten an. Vrèman bon. vrèman nòmal, kòmsi ou ta kontan bouyon lakay ou. Li pa t vle anyen pou nou, pa t lave chodyè, sa se patat la mwen te retire. Mwen kwè ke nou wè tout bagay, konprann? N ap kite l fè yon ti konsonmen, nou p ap kouvri l ankò. Epi tou, pou l kapab fè yon ti kole plis, epi tou, bouyon pare. Dakò? Yon sèl n ap goute bouyon an. Moun ki ta vle gen yon ti bouyon konsa, kapab aprann fè yon bèl ti bouyon lakay ou san pwoblèm, e li p ap deranje w, dakò? Lè an fini, nou pral retire rezilta a, ok? Nou pral retire rezilta a videyo a. Mwen swete ou konprann, mwen swete ke ou wè kòman nou pral prepare bouyon an. Dakò? Bouyon an fini. Konsa, nou pote rezilta pou ou. Mèsi a chak zanmi ki pral gade rezilta, ki konnen sa, epi chèf kwizin nan, kòman w renmen l, mwen renmen w osi. Ann toujou kite yon kòmantè pou nou, nou kapab travay ansanm. Bondye beni w, nou pral retire rezilta final la. Kòman rezilta bouyon an ye, ok. Sa se patat la, ok. Sa se bòl nou pral retire bouyon. Ok. Sa se tab la nou gentan ranje la pou se sa. Tèt chaje. Tout bagay yo pou wè la, sèlman nou pral retire rezilta pou nou montre w, dakò? Se trè bèl sa bouyon an, ok. Mezanmi, rezilta final, chèf la poz. Rezilta final, ok. Sa se rezilta bouyon an, ok. Rezilta final, demwazèl la penyen, m manke pran tou, dakò. Rezilta final pou bouyon an, dakò. Mezanmi, chèch sandal mwen sòti. Pandan ke m ap montre nou rezilta. Ok, se pwen final pou rezilta nou an. Jodi a, mezanmi, bebe a met yon pil bagay atè a la, tèt chaje. Jiske m swete ou menm ki t ap swiv avè nou, ou konprann kòman bouyon an te ye, nou anpil ti bòy, bon ti patat, bon ti vyann, dakò? Se konsa nou te pote rezilta final la pou ou, ke nou swete tout bagay pwè kounye a. M kwè kounye a se manje, nou pral manje. Se bon sa. Kite yon kòmantè pou nou, ki kote w ap gade nou. Kòman w renmen travay la n ap fè a, ou konprann? Kòman w apresye sa? Kòman w kapab ede nou pataje? Kite yon like pou nou. Ki kote w ap gade nou tou ke m swete Bondye li menm l ap beni w an abondans. Ok mèsi a chak zanmi ki pral wè rezilta bouyon an ke Bondye beni w. Babay tchaw tchaw pou yon pi bèl resèt konsa n ap pote pou ou lòt dimanch. Nou poko konn sa n ap pote pou ou nou kapab vwayaje osi tou nou pa konnen sa nan men Bondye. Ok mèsi babay tchaw tchaw. Tout bagay fini la, ok, bonm nan gentan kouvri, tout se sa. E, tout veso lave, ok, e konsa tout bagay dwe ye. Nou pral koupe live Facebook la osi. Mèsi, babay, tchaw, tchaw.